Enfòmasyon, medam, mesye, Ariel Henry resi pale pou peyi Dayiti. Jodi a la, gen bòn nouvèl, bòn nouvèl ki sòti nan diskou Ariel Henry fè nan Nasyonzini. Ariel Henry deklare dosye Repiblik Dominikèn ap bay peyi Dayiti pwoblèm pou konstriksyon kanal Rivyè Masak lan, dosye sa a li pwal fini paske peyi Dayiti pwal egale peyi Sendomeng, menm jan yo genyen 11 priz, donk nou menm tou nou pwal genyen 11 priz de manyè ekitableman. Medam, mesye, jodi a la a, mwen konstate oubyen m kapab fè yon jijman, ta sanble Ariel Henry oubyen lespri patriyòt lan, lespri patriyotism lan, li vini nan lespri oubyen nan lide, oubyen ankò n kapab di nan sèvo Ariel Henry. Depi Ariel Henry sou pouvwa, m pral pèmèt ou tande l, depi Ariel Henry sou pouvwa, li resi pale an favè tout Ayisyen. E Ariel Henry montre nan diskou sa, medam, mesye, pèp la gen rezon l. Donk, gen yon lòt bagay tou. Si Ariel Henry pa t pale an favè pèp Wanament, pèp ayisyen m wè k kanpe jan yo kanpe la a, se yon dosye KPK, kanal la p ap kanpe. Èske Ariel Henry ta ka kont pèp sa a jan l kanpe a? Medam, mesye, se yon plezi pou nou enfòme w, men chak fwa w patisipe avèk nou nan yon kòmantè, yon like, yon pataj, se plis dezi ak angouman ou ban nou pou n chèche enfòmasyon pou ou. M ap pèmèt ou tande Ariel Henry, dòzedeja nou salye w. Donk, pa neglije fè travay la ansanm avèk nou. Kite like lan, kòmantè pa w la l trè enpòtan pou nou, n ap tann li, epi pataje nan tout gwoup. Nou p ap pale anpil. Ann tande Ariel Henry ki li menm resi pale an favè peyi Dayiti. Haïti réaffirme son droit souverain du peuple haïtien. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Utiliser les ressources hydriques binationales comme le fait la République dominicaine. Ah, bon, m wè, ah, m pa tande. Ou wè sa m di w? Sa di lang kolon an, w ap toujou rate yon ti bagay ladan l. M pa tande pawòl sa, non. Se yon gwo pawòl misye di la a, wi. Oh, moun Wanament, gade sa w met nan kè tenten. Enben, se kounye a k pral gen kanal, wi. Ann bat pou fi, ann fin a sa, ann fin a sa. Pastè Carlos, bon bagay Pastè Carlos, felisitasyon. Pastè Carlos, bon bagay mesye, bon bagay, bon bagay. Respè pou nou. Pastè Samuel Robuste, bon bagay. Pastè Malory, Pastè Joël Pierre, bon bagay. Tout pastè onèt, bon bagay ki gentan anbrase mouvman an. Pral gen kanal pi rèd. Mwen m te panse se yon sèl kanal wi. Non, Ariel raple nou la n ka fè plizyè de sè peti kanal. Oh oh, ou wè pran sa sere l, sere ti son sa. Daprè Ariel Henry, nou ka fè plizyè de sè peti kanal. Paske si yo fè kanal yo menm, nou ka fè plizyè de sè peti kanal. Si yo fè kanal, nou ka fè tou. Si yo fè 11, nou menm, n ap pran yon ti grenn sèlman, y ap bat kò, nou ka fè 12. Bon, ou wè kounye a, konba e pou 12 kanal li pral ye. Paske Ariel Henry di nou, li di Luis Abinader, ou wè jodi a, pèp la reyafime souverènte l kòm pèp, li granmoun tèt li. Se fransè wi. E mouche resi di yon pawòl serye wi, men gras ak moun Wanament wi. Aah, ou wè, yo bat yon ti bravo nan sal la, misye merite ti bravo a. Ou wè la m pap la, m pa t di n pawòl, m te di n ke yo tande m, yo tande TT, e yo tande m wi, paske m te di yo, Ariel gen posibilite pou omwen yo fè yon ti bliye l tou piti, tou piti, pou yo fè yon ti bliye l nan dosye kanal la. Paske mouvman se KPK, kanal la pap kanpe. E si Ariel manke al fè yon fo pa sou dosye sa, m ba w garanti li t ap tou rete Nouyòk. Oh, li t ap tou ret Nouyòk. Misye entèlijan. E n ap veye l tou wi. Paske gen dwa se yon pawòl li bay pou l ka desann Ayiti alèz, pou yo pa bloke l, epi kou l rive Ayiti done yo chanje. Non, n ap veye l. E dayè, jounal dominiken gentan ekri sou sa. M gentan wè la yon pòs ki ekri, Lo último primero. Kiyès k ap rele m lè sa? L pa ka bon moun, yon nèg Nouyòk k ap fè sa. Ou ka fè sa zanmi m? W ap kraze emisyon pèp la. Eh, tande byen wi. Bon, bon m wè si m ta li. Primer ministro de Haití. El pueblo de Haití opta por la vía del diálogo y la negociación dentro del respeto y el acuerdo ya firmado en 1929 y. do, 21. Enben pa gen pwoblèm. Sa vle di ke, ou wè, yo di ke, gentan ekri sa la, nan jounal panyòl la, jounal panyòl, wi, gentan di ke Ariel mande Repiblik Dominikèn pou pran vwa dyalòg ak negosyasyon pandan y ap respekte akò trete 1929 la ak akò ki te siyen an 2021. M pa, apa bagay la. Apa bagay la. Sa vle di ke, ou wè, misye pa t gen chwa ke misye adere nan vwa pèp la. Misye pale, e misye pale la. Li pale fransè, men bon, bon, bon m retire sa sou son. E gon zanmi k ap, ki vle kraze emi, nèg Nouyòk li ye wi. Li vle kraze emisyon peyi a. Tande byen. Tande, tande sa ankò. Et d'autres. Haïti. Haïti réaffirme. Haïti réaffirme son droit souverain du peuple haïtien. Rèd. D'utiliser les ressources hydriques binationales comme le fait la République dominicaine. Sa m renmen sa anpil. Comme le fait la République dominicaine. Yo di, misye di Ayiti, Ayisyen yo la jodi a, yo repran dwa grandèt majè yo, e yo gen tout dwa menm jan Dominiken pou yo itilize tout resous ke yo gen sou bout tè pa yo a. Non la Ariel li byen pale. Li byen pale. M pa bezwen konnen lòt detay sou lòt pati l pale yo. Sa pa enterese pèp la pou lenstan. Jodi a se kanal, se kanal ki la, se kanal ki la. Ann ale. Et revendique une répartition équitable des eaux de cette rivière. Le peuple haïtien choisit la voie du dialogue et de la négociation pour régler pacifiquement le différend dans le respect des instruments juridiques internationaux déjà signés de bonne foi entre les deux États en 1929 et en 2021. Bon, jodi a konplètman m santi m satisfè. Menm si Ariel Henry pa t janm pale ankò, e si nou kapab konstate l n ap wè depi sa gen anviwon 18 a 19 jou depi moun yo ap travay nan kanal rivyè Masak lan, Ariel Henry pa t janm deside pale. Sof minis afè enteryè peyi Dayiti ki li menm te fè sòti yon nòt, alò minis de lagrikilti peyi Dayiti ki te fè sòti yon nòt. Donk Ariel Henry pa t janm di tèg tègèdèk. Men jodi a la, sou tribin Nasyonzini, pandan anpil chèf deta e sekretè e prensipal Nasyonzini an te la, pou m pa di lemond t ap tande Ariel, li te tou pwofite pale de kriz sa a ki genyen ant Ayiti avèk Sendomeng. Donk, Ariel Henry montre la a, ta sanble, ta sanble l ka gade blan an nan je kounya. Donk, nou konnen Ariel Henry se nèg lè l ap salye blan an, se tèt anba l fè sa. Men jodi a la, Ariel Henry ta sanble maladi l te genyen an trete. Bon lespri l vin sou li, e lide patriyotism li, patriyotism lan li antre nan tèt li. Donk, kounye a l ap mache kòt a kòt avèk pèp Wanament lan. Konprann? L ap mache kòt a kòt avèk pèp ayisyen an. Donk, menm si l pa t janm fè anyen ditou, donk la a m santi li vle batay. Li vle batay pou peyi a, oke? Li vle batay. E anpil dyaspora la a ap mobilize pou yo wè aprè kanal sa a fini, si yo kapab al rekòmanse yon lòt kanal pou n kapab gen 2 kanal touswit avan ane sa a menm fini. Nou prèske nan fen ane a la, jodi a nou an septanm, 22 septanm 2023, sètadi nan 3 mwa ankò la, donk p ap gen ane 2023 ankò, se ane 2024 k ap pral antre. Donk avan ane sa a ta tèmine, nou ta dwe genyen 2 kanal ki acheve an 2024 pou peyi a plen manje. Donk medam mesye fòk mwen di nou tou an Repiblik Dominikèn la gen gwo gwo rèl. Gen yon senatè ki pa manje anyen fwèt, se yon senatè fi. Donk m pral ban nou non li anvan videyo a fini. Manzè sitèlman gen kran nan peyi Repiblik Dominikèn, lè l gen Ayisyen ki nan travay li, migrasyon ta pran Ayisyen sa yo pou depòte yo, depi Ayisyen an poko depòte, li menm l al nan machin migrasyon an, oubyen l nan prizon, li rele fè mennen Ayisyen an pou li. Sitèlman senatè sa gen pouvwa. Ebyen senatè sa, li lanse yon piga bay Luis Abinader E l mande Luis Abinader pou l tounen sou desizyon sa a ke l pran la a, kote ke y ap fè chas o sòsyè an Repiblik Dominikèn kont Ayisyen yo. E l di tou, jan n ap chase Ayisyen an Repiblik Dominikèn jodi a la a, demen maten sa kapab pèmèt lòt nasyon yo leve kont nou an Repiblik Dominikèn. Donk sa pral kreye yon dezòd total, rasism, karaktè rasism, karaktè anti-ayisyen. Ou konprann? Ke Luis Abinader ap devlope la a, li montre ke li menm li pa dakò konplètman. Epi gen anpil, anpil lòt pwodiktè ze, moun k ap pwodui manje, agrikiltè yo, ki leve kont Abinader nan moman n ap pale la. Sètadi, Repiblik Dominikèn divize la konplètman. Donk, gen yon afè de ze ki te konn vann pou 125 peso, kounye a, ze a li pase, katon ze an, li te konn vann 125 peso, pou montre nou kote divizyon an ye, katon ze te konn vann an Repiblik Dominikèn avan fèmti fwontyè a, 125 peso. Kounye a, katon ze a desann. Li desann e se likide y ap likide l, yo pa jwenn moun ki pou achte l. Nou la? Donk, anpil bagay ki te konn ap vann byen chè, kounye a, y ap likide yo e yo pa ka jwenn moun ki pou achte yo. Donk, kounye a, moun sa yo ki konn pwodui anpil ap mande pou fwontyè a reouvè. Ebyen, moun ki andedan lamas, moun pòv yo, ap mande pou fwontyè a rete fèmen paske yo achte bagay yo a pi ba pri e yo menm jwenn bagay gaspiye atè. Donk, non sèlman gen kote kiltivatè yo, antreprenè yo, y ap fouye twou, y ap fè espas pou yo lage bagay ki gate, epi yo fache kont Luis Abinader, ebyen moun nan klas demini yo, klas mwayèn nan, oubyen lamas, yo menm yo kontan paske y ap achte bagay a ba pri. Sètadi pou moun sa yo, fwontyè a mèt rete fèmen alenfini. Epi pou moun ki gen kòb yo, bagay yo ap gaspiye yo pa ka vann, yo menm y ap mande pou fwontyè a ouvè. Sètadi vin gen yon dezekilib. Gen yon dezekilib la ki vin pèmèt gen yon divizyon nan popilasyon dominikèn. Yon pòsyon moun ap plenyen nan pye Luis Abinader pou fwontyè la ouvè. Sa se moun ki gen kòb yo. Epi lòt moun yo menm anba anba ap priye Bondye pou fwontyè a li menm pa janm ouvè. Pou l ka rete fèmen, pou yo kapab achte tout sa ke yo gen bezwen, tout sa yo pa t ka achte, pou yo ka achte yo kounye a a ba pri. M ap pral pèmèt nou tande kèlke ekstrè. Ekstrè senatè a li menm k ap kase mete nan men Luis Abinader premyèman. Epi dezyèmman, m ap pral pèmèt nou tande kèlke pwodiktè yo menm ki yo menm ap plenyen pou Luis Abinader li menm fè yon bagay pou sove peyi a nan dosye sa a kote milyon peso ap pèdi, plizyè milyon peso ap pèdi chak jou, pou m pa di plizyè milyon de dola ap pèdi chak jou Bondye mete sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan. Realmente, el presidente ha tomado una buena decisión con defender nuestra patria, pero tienen que pensar que nosotros como comerciantes en la frontera tenemos una pérdida millonaria ahora mismo. Aquí se está sacando, el caliente está desbaratando, por ejemplo, los jugos están explotando, el aceite, el trigo, el maíz. Ahora mismo realmente necesitamos del gobierno que nos dé una tregua. Si nos da una tregua por 3 días más o menos, nosotros tratamos de sacar todo el producto, limpiar los almacenes que ahora mismo están, que si entran no hay forma, están podridos. Toda la mercancía se está pudriendo, entonces necesitamos la ayuda del gobierno y que los funcionarios del gobierno vengan en auxilios de esta frontera, porque solamente se han enfocado en Dajabón, en Dajabón no, está Elías Piña, está Dajabón, está Jimaní, ellos deben visitarnos provincia, frontera por frontera, para saber cómo está la necesidad de todos nosotros que tenemos préstamos en los bancos. Es más, incluso el más pequeño comerciante de la frontera, el más pequeño que tiene una carpa abierta, maneja un millón y pico de pesos. Entonces, oímos. La mayoría de los productos se han perecido y los que quedan en almacén están a punto de perecer. De modo que el comercio aquí en la frontera está a punto del colapso. Pedimos que sea declarada la provincia en estado de emergencia porque realmente todos estamos al borde de la quiebra. Situación, ¿cuál es su pérdida? La situación aquí es precaria, hermano. Tenemos 800 y pico de cajas de jugo que se nos dañaron. Tenemos como 300 cajas de aceite. En eso tenemos maíz, la harina ya tienen gorgojo. O sea, la situación aquí es precaria. ¿Qué nosotros queremos del gobierno? Que nos ayude, que nos dé por lo menos una tregua de 3 o 4 días para nosotros sacar los productos que tenemos en los almacenes. Jan w sot ap tande l la, chè entènot, la a se komèsan yo, gran komèsan, gran antreprenè yo, se yo menm ki envite laprès ankò yn fwa vin gade, vin entèvyouwe kòman y ap fè de gwo pèt. Donk sitwayen yo di ke gouvèneman an li pran de desizyon e desizyon an se bòn desizyon ke l ye. Men pati move a se ke jounen jodi a yo menm antanke dominiken y ap fè de gwo pèt. E se pèt ki evalye a plizyè milyon de dola ameriken. Donk kisa k vin pase? Luis Abinader pou li menm, ta sanble misye pa gon bon konseye tou ki kapab pèmèt li wè an preyalableman ki koz, ki domaj ki kapab genyen anvan l pran desizyon sa. Oubyen konseye l yo pa prevwayan, medam mesye. Donk moun yo montre ke kounye a non sèlman y ap fè de pèt, men pwodui yo, pri yo vin bese, nan tout lari an pa gen Ayisyen. Paske gon kalkil pou nou fè. Ayisyen se nasyon ki imigre anpil. An Repiblik Dominikèn ou jwenn Ayisyen, ou jwenn Chinwa, ou jwenn Venezelyen, ou jwenn Ekwatoryen, ou jwenn Brezilyen, ou jwenn tan dot nasyon. Men Ayisyen an li menm li kontribye anpil nan sa ki rele travay, devlopman peyi Sendomeng. Se Ayisyen ou jwenn nan jaden, se Ayisyen ou jwenn nan mache a, se Ayisyen ou jwenn nan konstriksyon an, sètadi tout sa k ap fèt Ayisyen an patisipe. Nou la, epi se Ayisyen y ap maltirize oubyen maltrete nan peyi a. Lòt nasyon yo, yo menm yo pa wè yo, men nasyon ayisyèn nan, imigran ayisyen an, se sou li tout je fikse. Donk la a, medam, mesye, ou kapab konprann ke jodi a la a, Repiblik Dominikèn, l ap fè gwo gwo fayit la a, kote ke yo te panse se Ayisyen ki ta pral mouri grangou, se Ayisyen ki ta pral fè manifestasyon devan fwontyè an pou pèmèt yo ouvri fwontyè an, ebyen se pa sa. C'est le contraire, c'est le contraire, pwoblèm nan rete lan men yo, l rete lakay yo, e se yo menm ki pou rezoud pwoblèm yo, paske nou pa gen okenn pwoblèm avèk yo, nou se yon peyi souveren, n ap batay pou nou gen ti gout dlo lakay nou tou, menm jan rivyè a se pou nou an fò nou itilize l. Donk rete konekte avèk medya pa w la, Vizyon Imigran, sèl medya k toujou la, ki toujou konekte ansanm avèk ou e chèche enfòmasyon an k ap fè aktyalite a, pote l ba ou lakay ou. Pa neglije kite yon like, yon pataj, yon kòmantè sou videyo a, chak fwa w fè sa ou ban nou plis dezi ak angouman pou n chèche enfòmasyon pou ou. Rete konekte, n ap tounen pou swit.